Zanmi oditè Radyo Divinite yo, nou genyen responsab, alò youn nan responsab legliz pa bò isi ki se pastè Céleste, e li pral fè yon ti pale nou de legliz sa a. E pastè, depi kilè ke nou kapab di, alò konbyen tan legliz sa a genyen depi ke li etabli nan zòn nan? Bon, legliz sa presizeman li nan, li etabli depi lane 63. 63, men mwen menm lè m vin pran responsablite l, se an 1988. Ok. Konprann? 1988, mwen menm yo etabli m isit la. M a 37 an la, a 3 mwa dèyè l ankò. Men, kiyès ki fondatè legliz la? Èske fondatè a toujou ankò vivan? Fondatè a, se te, bon, se te pastè Fabrice Thomas. Ok. Li pitit gason ni pastè Lanceau Thomas, ki vin kenbe l an otaj, ki fè kontinite a. E li te gen, li pase de predikatè, li te gen Apit Aubert, frè Apit Aubert, li te gen Iton Jupiter, yo te la, yon premye, yon dezyèm. Iton Jupiter te anvan, Apit Aubert vin pran nan dezyèm lye. Bon, apre Apit la, se mwen, pastè Fabrice Thomas, te etabli isit la. Men kòman nou wè aktivite a? Èske aktivite a mache byen an tèm èske moun yo reyèlman yo vini legliz la? Bon, yo mache, yo mache alaverite. Yo pa, lè dat fèt, ou konnen, toujou gen yo vin an plis. Konprann, men lè pa dat fèt, yo reyini kanmenm chak dimanch. Ok, ou ka raple moun yo non w? E, non, non pa w, non pa w. Non pa m, Célestin Senso. Ou se pastè Célestin Senso? Wi. Ok. Ou ap dirije legliz la depi an 80? 88. 88. Wi. Men jodi a la. Avril 88. Avril 88. Men jodi a legliz la fete 20tyèm ane konvansyon ni, men se pa 20 an legliz la genyen. 27tyèm ane. 27tyèm ane konvansyon ni. Konvansyon. Ok. Wi. Ok. Ebyen, se yon plezi, pastè. Nou kontan. Mèsi bokou. Nou pi kontan. Mèsi bokou. La nou genyen yon lòt pitit lavout, espesyalman Kaboye, ki an koma avèk nou. Se PDG Radyo Divinite a menm ki la an chè e an òs. E PDG, nou salye w, di nou non. Kòman sa ye? M salye w Fernando, m salye Tefroy, m salye tout moun k ap swiv nou pwogram nan la, k ap gade nou, e k ap tande nou. Tefroy nan moman. Di nou non, PDG, kòman aktivite a ye pou bò isi a? Se vre nou konnen w se pitit zòn nan, menm jan nou konnen gen anpil lòt pitit zòn nan k ap swiv, men petèt ki pa gen chans pou yo kapab retwouve yo nan zòn nan sè dènye tan akoz konjonkti peyi a. Di nou non, ki mesaj ou genyen, ki mesaj ou genyen pou pitit zòn yo k ap viv swa nan lòt vil nan peyi a oubyen nan yon peyi etranje? Ok, pou tou dabò, mwen se Alcema David, e sa ki enpòtan, mwen se pitit zòn nan, pitit Kaboye, e Kaboye a, oubyen yo di Bwaye, se sizyèm seksyon, ba Lavout, ok, ba montay Lavout. E sa mwen kapab di de zòn nan, alò, e m santi mwen fyè, mwen kontan, piske e mwen kapab la nan pwogram 26èm, je kwa, konvansyon anyèl legliz lan. E sa ki enpòtan, se mwen manke e tèt ansanm, non sèlman avèk pitit ki pa nan peyi a, epi sila yo tou ki nan peyi a, men ki nan yon lòt depatman, yon lòt vil, yon lòt bouk. M santi genyen mankman tèt ansanm, piske si gen tèt ansanm, jan m ap gade konjonkti wout yo, jan bagay yo ye a, yo ta sipoze mye amelyore. Se pou sa, m kwè gen yon òganizasyon nèg yo sòti la ki rele Ajiba, ki deja pran inisyativ li, e byenke nou ap fè efò nou pou nou sipòte yo, pou kapab wè kòman wout la kapab amenaje ankò, pou yo fè inovasyon ladan, piske wout la te deja bon, moto, machin te konn transpòte moun yo, men te vin rive kraze. Men koulye a, nou mande sipò, kolaborasyon tout pitit yo, sila yo ki Ayiti kou aletranje, pou ki kapab mete tèt ansanm, mete men, pou ke wout la li menm li kapab trafike anlè a, tout moun kapab vini viv e sa ki gen mèvèy ki gen Kaboye. Kaboye, se yon bèl kote ki li ye, byenke li antoure de plizyè zòn, nou genyen Kab Batis, nou genyen Ka Richa, nou genyen Kab Wonm, nou genyen plizyè lòt kote ankò, pati nan Galèt, men Kavinèt, men Kaboye toujou rete sant lan, epi Kaboye tou, se li menm, defwa lè gen yon bagay enpòtan ki ap regle, pa egzanp, yon eleksyon, yon bagay, yon chita pale, se Kaboye, kòm nou kapab di, ki santre bouk la, se pou nou ta di li konsa, e se la ke lidè yo menm yo konnen vini fè reyinyon. Se pou rezon sa m ap fè yon apèl, yon SOS avèk tout pitit zòn Bwaye a, pou ke yo menm yo kapab mete tèt yo ansanm pou yo kontribye nan devlopman zòn nan, pou kapab fè plis bagay toujou. Nou wè, lè ou pase nan dlo a la, ou wè kòman dlo a li kapte vrèman, men li pa ramase. Si yo kapab fè sa, yo gen dlo Bwaye, yo dwe kapte, e yo gen anpil lanpadè ki ta dwe mete sou wout yo, nan kafou yo, devan legliz yo, lekòl yo. Se sa pou ke nou kapab di zòn nan rive devlope. E an nou tout, nou mete tèt nou ansanm pou ke nou kapab fè travay la mache pou nou di zòn pa nou pi bèl. Ok, Ajiba, nou konnen se yon asosyasyon k ap evolye nan zòn nan. Nou konnen gen anpil pitit tè la ki pa prezan. Si yo ta vle bay sipò, bay yon èd avèk Ajiba, pa ki mwayen yo kapab kontakte nou? Si yo ta vle bay yon èd avèk Ajiba, yo kapab fè sa, gen yon pakèt, gen plizyè moun ki responsab pou sa. Nou kapab di ou jwenn, pa egzanp, yon pitit zòn nan, m ap di madan Nicolas Gédéon, ou jwenn lè Gédéon, se toujou wout la, ou jwenn lè Robert nan Alcema, ou jwenn Edot Avril, tout nèt, e sa nou kole tèt nou ansanm pou ke nou kapab avanse avèk wout la. Sa vle di, si toutfwa ou ta vle fè yon jès oubyen yon don avèk Ajiba, ki se Asosyasyon Jèn Bwaye an Aksyon, ou kapab fè li, petèt m ka lese yon kontak, ou ka kontakte mwen tou, ou ka kontakte mwen kòm se yon medya, Radyo Divinite, nou kapab fè swit nesesè oubyen legal yo, e 36 62 56 36, men ou ka jwenn nou sou 36 62 56 36 oubyen 40 98 65 37, 40 98 65 37, pou ke nou kapab avanse avèk wout la. E nou gen trè byento pou nou fè w viv wout la, e kòman kote nou ye, e sa fè jwa o kè lè moun gade soti nan galèt la pou monte, e moto a mete w tou pre a la, wout la, kote wout la rive a. Se ke si l te rive nan legliz la, se t ap yon bèl bagay. Li te rive pi wo toujou, anpil lòt kote, yo fè reyamenajman ladan yo, li t ap pi bon toujou. Se poutèt sa, nou lanse SOS sa avèk tout pitit Bwaye pou kapab mete tèt ansanm, pou wout la kapab avanse. Mèsi bokou, se te yon plezi pou n te avèk ou. Mèsi ak ou menm tou. Anfèt, mwen se sèvitè frè Sanon Eli. Alò, nou se yon sitwayen nan kominote Kaboye. Ok. Di nou non, kòman ou santi zòn nan ap evolye sè dènye tan? Bon, pou Kaboye, nan ansyen tan, se te, mèt di, zòn nan te, peyizan yo te fonksyone yon lòt fason, men gras avèk mouvman nou kreye, òganizasyon ke nou kreye, li vin nètman diferan pa rapò a lontan. E ofiramezi tan ap evolye, enben nou fonksyone yon lòt fason. Ok, di nou non. Nou wè gen ti travay k ap fèt sou wout la, paske oparavan yo aprann nou, li te difisil pou yon moun te vini bò isi an tèm de transpò, pa egzanp moto, li te vrèman difisil. Di nou non, ki mwayen oubyen ki responsab, ki òganizasyon ki responsab pou fè travay sa a? Monchè, nou reyini o non de asosyasyon Ajiba, ki se òganizasyon dè jèn Boyer an aksyon. Ok. E se yon gwoup jèn ki met tèt ansanm ki pou nou fè, pou nou travay. Nan ansyen tan, nou, se yon bagay ki te difisil anpil paske pa t gen posibilite pou va e vyen veyikil fèt nan zòn nan, se avèk bokou difikilte sa te konn fèt, men gras avèk òganizasyon sa, nou met tèt ansanm, ebyen nou kreye wout sa, ebyen nou fèk kòmanse, donk aktyèlman ki prèske bay anpil soulajman paske w ap wè yon moto ka gen posibilite pou sòti lavil Jakmèl, ebyen pou vini Kaboye kounya la. Se tout yon privilèj pou nou paske ti gwoup jèn yo nou met tèt ansanm pou nou avanse nan moman la. Ok, di nou non, aktivite sa yo ke nou ap rive fè nan wout yo, èske nou genyen de moun ki sipòte nou, kòman sa ye? Monchè, nou poko jwenn èd, nou poko jwenn èd, men nou genyen de pitit Kaboye k ap viv Jakmèl, k ap viv mèt di nan sen Kaboye, donk ki pote ti soutyen avèk nou, sitou nan ti manje, men se pa tout. Aktyèlman la, nou mèt di nou gon feblès manje pou wout la. Sa vle di, nou poko jwenn nou soutni. Sa vle di se nou menm avèk ti fon pa nou k ap bouje jiska prezan. Ok, e pitit Kaboye ki swadizan aletranje, yo poko rejwenn nou nan travay sa? Non, nou poko jwenn soutni pitit Kaboye ki aletranje. Se sa fè n ap lanse yon SOS bay chak pitit Kaboye ki nan diferan kwen. Donk, yo menm k ap swiv nou, nou bezwen soutyen yo pou nou avanse avèk kominote a. Sa vle di san nou menm, nou p ap ka avanse. Men sa vle di se pa san rezon deviz nou, se linyon fè lafòs. Nou panse avèk ansanm nou fò, ansanm nou fò, yon sèl nou fèb. Nan sans sa, nou lanse nouvèl sa avèk tout ti jèn, tout pitit Kaboye k ap viv, ki gen mwayen, ki gen posiblite, mete men nan pat la avèk nou pou nou rive gen yon lòt Kaboye. Ok, Ajiba, Ajiba, èske se pandan nou antre nan aktivite wout la la, asosyasyon sa kreye, sa, li la kèk tan? Ajiba, se pandan nou antre. Se pandan nou antre, zòn nan te gen plizyè òganizasyon, men yo te vini kraze, men avèk inisyativite wout la ke nou kreye, nou tou rantre avèk òganizasyon sa ki se Ajiba. Ki pwochen etap nou genyen aprè ke wout la, ki lòt viz, kisa n vize e fè pou Kaboye? Lòt vizyon nou gen pou Kaboye, nou gen aprè wout la fin fèt, nou vle gen yon tiyo nan kominote a, nou vle benefisye yon tiyo, paske nou gen pwoblèm dlo, sous lan pa nòmal, e li koule piti, se avèk anpil goumen pou moun yo pran dlo. Se rèv nou pou nou gen aprè wout la fini pou nou gen yon tiyo plizyè bouch nan kominote a pou desèvi moun. Ok, di nou non, kòman rebwazman ye nan zòn nan, paske nou wè dlo yo vrèman diminye. Èske se twòp pye bwa yo koupe, kòman nou jere sa? E, alò ke yo koupe anpil pye bwa se vre, men sa p pèmèt dlo a seche, se mank de lapli ki pa tonbe nan kominote a. E se pa, nou mèt di zòn dlo a sòti a, alò se pa yon zòn nou ta di ki debwaze. Nou pa konn si se pwoblèm lanati ki pèmèt sa. Paske dlo Kaboye pa twò, yo pa twò fè chabon, yo pa twò koupe bwa. Men nou pa konn si se pwoblèm lanati ki pèmèt ke dlo a seche. Sa vle di kòm lapli pa tonbe souvan, e se sa k pèmèt ke nou manke dlo. Ok, ki mesaj ou genyen pou non sèlman pou otorite yo, epi tou pou pitit Kaboye ki p ap viv nan zòn nan? Mesaj ke nou genyen, nou ta renmen pitit Kaboye, yon zanmi ki ta vle panse avèk nou, paske nan yon ti tan ki pa two lwen, nou gen rèv pou ke ede nou avèk sous la, paske nou pral, nou genyen pou nou kapte dlo a, mete bouch, mete tiyo pou ke nou avanse, se avèk kòb, se avèk anpil mwayen n ap bezwen pou nou avanse avèk kominote a. Ok, raple moun yo non ankò. E pa bliye non nou se Sanon Eli, yon jèn k ap evolye nan kominote Kaboye. Si toutfwa ta gen yon moun ki ta vle. Alò, jan ke w ap gade la, sa se wout ki mennen kay Braye, ou dimwens Kaboye, nenpòt jan w te kapab entèprete l, sizyèm seksyon Bas Lavout. Jan ke w ap gade la, se nan eta sa nou kapab di w wout la ye. E wout sa li menm ki se yon wout ki kapab ede kominote Kaboye a fonksyone byen. Alò, ou menm ki se pitit zòn sa, ou kapab toujou panse avèk yo. E paske gen anpil travay k ap fèt la, bon, nou konnen kòman sitiyasyon an ye, menm jan nou te tande zanmi an te eksplike nou an, e pafwa nou jwenn moun, gen, yo jwenn moun volontè ki vle ede yo, men nou konnen sa k vid pa kanpe, alò fòk yo kapab gen ti mwayen nan men yo pou yo kapab reponn a bezwen moun yo, tankou pou yo ba yo manje, ba yo dlo, yon bagay konsa. E si yo ta gon pèl, yon pikwa, e yo ta vle achte, e nou wè kòman travay la li menm, e l ap dewoule, e sètadi se konsa. Ok. Sètadi nou remake la, li yon ti jan difisil. Wi, la ap jete anpil moto, dèfwa. Epi nou chwazi pase e negosye avèk mèt tè sa pou ke nou gen pati sa, nou pral vire bò Bwatchenn anba, pou ke nou retounen wout la, e se ke nou fè la pou nou ka elimine sa. Men kòman negosyasyon an ye? Yo ba nou tè a? Non, negosyasyon an, alò, pa santyèm, li te vle vann li 1500 dola, men li fè rabè pou nou, pou ke nou kapab pran mezi wout sa la, e jan w wè l koupe a, pou n al pase anba, mèt di yon koub, ann di 45. Ok. Prèske, paske li pa anpil vrèman. E nou negosye kanmenm. Bon, tout sa nou kapab di, se paske Leta pa pran responsablite l. Si se yon wout k ap fèt pou kominote a, m pa wè rezon, se vre moun nan te ka toujou achte tè a, men m panse tou l te kapab bay li paske wout sa ap itil non sèlman li menm, l ap itil pitit li. E m pa wè pou ki rezon tè a ta oblije vann. Men kanmenm, nou konnen kòman dosye tè ye ann Ayiti, tan pou n nan kont, nou prefere negosye l, pa gen pwoblèm. Se sa. Li la pou n desann, wout la poko fini la. E se la pou nou pase. Paske nou rive anba la, nou te an difikilte avèk wòch yo pou nou te monte. La jete milèt, jete moun, jete moto, la pa bon menm. Ok. Sitou ti beton sa yo te fè a, li pa bon. La, e la n ap pase. E la nou chante pou n al rive lòt bò a, pou n al sot anwo a. Lè n ap kite sa la, konsa, nan pengwen pou n ka vin vire. Ok, sa se travay ki deja fèt la. Men se yon bèl wout n ap fè la, mesye. Wi, se sa. Men ke nou gen pwoblèm, fò n ta gen yon bouldozè pou ki ta kapab kraze pou nou plis. Men kanmenm avèk men nou, nou eseye wè sa nou kapab fè. Ou konprann? Alò se konsa travay la ap fèt, e ou menm ankò yon fwa ki ta vle sipòte Ajiba. Wi, Ajiba. Ajiba ki se asosyasyon jèn e asosyasyon de Bwaye, jèn de Bwaye an aksyon. Ok. Alò se yon gwoup jèn nan kominote a ki òganize yo pou yo kapab gade kòman yo kapab pote chanjman. M felisite yo dabò pou inisyativ sa ke yo pran, paske nòmalman si se sa ki rele Leta ki n ap tann, Leta p ap rive la. Men m wè anpil travay, e se volonte petèt pafwa k pa genyen tou avèk mwayen. Men anpil fwa nou ka travay, anpil fwa nou ka travay, e sa k fè ou menm ki se pitit zòn nan, ou kapab toujou kolabore avèk yo pou yo kapab kontinye travay la. Paske la, jan ke n ap gade la, se yon gran wout, machin ka pase, se pa sèlman, m te panse se te sèlman pou moto, men jan m wè wout la la, machin ka monte l san okenn pwoblèm. E se men yo bezwen, yo bezwen sipò yo, ou menm ki pa la k pou bay fòs ou bay kouraj ou, eben, ak sa ou genyen ou kapab ankouraje travay k ap fèt la. Wi, se yon travay de devlopman ke l ye. Gon pwovèb ki di ke zwazo a pa al nan lagè l voye plim ni, se li k ale. Ok, e la ou kapab ede yo. E yo gentan fè plizyè pakou avèk wout sa la ke n ap gade la. Men èske pa gon jou nan mwa yo nou travay, èske gen, èske se, èske nou pa gon dat nou fikse, e chak kilè nou travay sou li? Chak vandredi, chak samdi, se 2 jou, se wikenn nou travay, nou pa travay la semèn. Ok, chak vandredi, chak samdi nou travay. Nou pa peye moun yo, dèfwa se 26 moun, 30 moun, 22 moun, 18 moun. Ou konprann, efektif yo, kòmsi li, dèfwa li monte, dèfwa li bese. Wi, paske men nou pa peye yo, men sof ke se kèk zanmi ki ede nou, ba yo manje, ou konprann, paske depi nou ba yo manje, yo avèk nou, paske zòn nan e pou yo, men kanmenm, se menm si moun zòn nan e pou li, l ap travay, men fò l ta jwenn yon bagay pou pase nan bouch li, ou konprann? Wi, toutafè. Epi se nan objektif sa ke nou di, si toutfwa ou menm ki ap gade ou vle ede nou sipòte nou, pou ke nou achte yon manchèt, yon pèl, yon pikwa, yon rato, yon pens, yon fouch, li bon. Li bon. Wi. E n ap raple w nimewo a se 36 62 56 36. E nimewo sa a nou panse li gen moncash sou li tou. Alò ou menm petèt ki pa ka deplase e ou ta vle fè yon transfè dirèk e sou kont sa li gen yon moncash sou li. E m kwè non an se David Alcinma. E l kapab, nenpòt moun ki fè l la tou, l kapab avize m sa. Pa WhatsApp oubyen pa yon mesaj. Piske pou m kapab lage li nan gwoup la, se enpòtan. E se yon travay kolektif ke li ye, se pa yon travay pèsonèl ke li ye. E se pou rezon sa, avèk yon moun tou ki ap swiv nou, k ap gade. Pa egzanp, ou wè pastè Manis, ou wè pastè Lemè Gédéon, ou wè lafanmi Pyè, ou wè lafanmi Wobè, lafanmi Avril, nenpòt ladan yo jwenn, di men sa pou wout la. Ou konprann? Men sa pou wout la, paske de nou tout ki mete tèt nou ansanm, ki fè l, se pa kesyon yon bagay enterè mesken ke l ye, se pou tout moun, wout se zafè nou li ye, se devlopman li ye, se zafè nou tout, e an nou mete men pou ke nou kapab avanse. Wi, toutafè, paske la, jan ke m ap gade travay sa, pa gen yon bagay pèsonèl. Paske nòmalman, pou yon moun pèsonèl ta fè wout sa la, e li t ap depanse anpil. E sa k fè gen anpil bagay ki ka fèt nan peyi a, oke? Se volonte petèt ki gen dwa pa genyen, paske m ap gade la se yon gran wout, se kòmsi w ta di se traktè ki fè l. Men n ap gade wout sa ki fèt alamen. Oke, se paske gen volonte. Se paske gen volonte. Kanpe moto pou pa. An, n ap gentan jwenn. N ap fè w viv wout la, ou menm ki ta vle patisipe nan wout sa, antanke pitit, bon, ou pa bezwen fòseman pitit, pitit zòn nan, ou menm ki kwè nan devlopman, e ou menm ki kwè nan chanjman, e m panse travay sa li pou ou. Paske anpil fwa gen moun ki envesti, men pa genyen travay ki fèt avèk envestisman nou ke nou fè a. Men jodi a la n ap gade jèn sa yo, e ki mete tèt yo ansanm pou yo kapab amelyore fason ke y ap vwayaje espesyalman sou motosiklèt, eben anpil zòn ka fè sa, e ou menm ki kwè nan devlopman tou, e ou kapab envesti nan zòn nan paske e ou pa fòseman yon moun zòn nan e pou travay sa kapab fèt, ok, se bay èd ou nan fason ke ou kapab la. Wi, kraze tout e bagay ki te fèt la, piske nou vle fè yon lòt jan, kraze e beton ki te la deja. Ok. Pou nou ta kapab. La nou deja rive bò dlo a, e nou bò dlo a la, e jan ke nou wè a se konsa. Alò n ap di w ke se yon trè bèl wout e ki deja an kou la, e gentan gon bèl pakou ki fèt ladan l. E ou menm ki ta vle sipòte travay sa ankò yn fwa, e ou menm ki wè yon pitit lavout avize, lè n di avize, kèk notab, kèk lidè e nan zòn Boye, alò ou kapab toujou kontakte yo, e si tout fwa ou menm ou ta vle ede e kominote sa avanse avèk devlopman ke y ap fè pou zòn sa. Eben se te Radyo Divinite 99.7. E nou kontan pou nou te fè w viv ti pakou sa paske nou te vle pote sa ba ou pou nou moutre w kòman travay yo ap fèt nan kominote sa. Alò nou espere yon pwochèn fwa e nou genyen pou n fè w viv kòman aktivite ap fèt reyèlman nan zòn nan, kòman moun yo ap travay. Paske jodi a se te yon gran jou pou zòn Boye paske nou te ale patisipe nan yon konvansyon ki t ap fèt nan legliz anlè a Kaboye. Ebyen, nou konnen kòman travay yo ye, ebyen, se sa, se konsa, ebyen, nou swete Bondye beni w, e mèsi, orevwa, a la pwochèn.